Alo guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Jodi a mwen antre lakay nou avèk kònè pou nou timoun. Mwen te òdè mòl yo nan Amazon, yo vini. Mwen te voye yo yon kote, mwen deside jodi a pou m fè kònè an pou nou. So, nou konnen kisa n ap bezwen deja, se mòl pou nou fè kònè an, epis ayisyen, ti poud lay mwen, pwav, sa se menm seasoning tout moun konnen mwen use seasoning an sazon anpil. Se menm engredyan, ok? So, n ap bezwen yon ground beef, yon vyann mouli bèf, ou ka use, gen moun ki fè l avèk mori, gen moun ki fè l avèk aransò. Men, le pi souvan mwen se avèk vyann bèf yo toujou konn fè l, lè y ap fè l. Mwen pral rache piman dous, zonyon mwen. Sa m pral fè avan, timoun, mwen pral ouvè ground beef mwen an. M ap glase, pa bliye m te mete l deglase, san yo vin fon, I mean, tout vyann nan san fin koule. Sa m ap fè, m ap vide yon ti dlo tyèd sou li pou tankou lave dlo san an. Epi m pa pral pran paswa, pije l, lave l a dlo koule l anba senk fè yon bann tenten. M p ap fè sa. Oh, mezanmi, pa vin lapide m, m pa ka wè san nan ground beef lan. I can't, I can't, I can't. So, sa se dlo cho a m vide ladan, timoun. M pa ouvè l, m vide, vide l. Nou te wè jan ground beef la te tou long. M pa kraze l. E lè m fin vide ti dlo tyèd lan sou li, m koule l. Kounye a m pral pran kiyè bwa, m pral ouvè l. Nou ka wè tou anndan vyann nan rete tou woz. Lè m ouvè l ak kiyè an, li pa antre anndan l kankou de ti dlo san arebò an l retire. Ok, so ann avan mezanmi, nou pral fè kònè jodi an, timoun. Mezanmi, premye fwa m ap fè l. Premye fwa m ap fè kònè, piga nou ri m, ok? M achte bagay yo, m pa janm fè l. M just voye yo la, bon, jodi an m deside pou fè l. So, premyèman, m pral mete sazon nan vyann nan. M ap mete epis ayisyen. Lè m di epis ayisyen, se epis mwen fè avèk lay, pwawo, piman dous, ten, pèsi. M pa mete magi nan epis mwen. Paske, mes amours, kòkòt nou pa manje magi, sorry. So, m ap mete li, mezanmi, timoun, m t ap mete epis yo, timoun, kamera, I don't know. Kamera t ap vire yon lòt kote, but se epis, tout engredyan m te montre nou yo, se yo m mete ji zoranj si, sitwon, ji sitwon, mete ten, pèsi, m rache piman dous, chalòt, m rache piman, m met ti piman pike ladan, ti ten, ti pèsi, m toufe l, pa bliye, mes amours, m pa mete dlo nan vyann nan, se vyann mouli an ki rann ti dlo l pou kò l. Li rann lwil li pou kò l, m pa mete yon gout lwil ladan. Paske vyann bèf gen anpil grès, li rann grès. So, sa fè lè w fè kolestewòl, doktè di w pa manje vyann bèf, li konn poukisa l di w sa. Ok? Li se yon vyann ki gen anpil grès. Mwen menm se zo m renmen, se ti pye yo, ti kòt yo, but I don't know. Avèk si m ap fè yon bagay ki bezwen ground beef, m use ground beef. Sa se vyann nan, mezanmi, ki rann tout lwil li. Li fè dlo pou kò l, se ten pèsi m ap retire pou pa kraze anndan l. Sa w ap bezwen, w ap bezwen bè, sèl, yon ti lwil doliv, yon grenn ze, lèt pou delevasyon, yon spray yo konn fè pancake lan, epi 2 tas farin. Mwen te mete resèt lan pou nou. Te fè yon videyo pou m te mete l pou nou. Si nou al gade avan, n ap wè videyo a, mes amours. Pa bliye pase sou YouTube channel mwen ki se Alissa Cuisine. Ban m love la lè w peze icon YouTube mwen an. Lè w ouvè TikTok, ou peze icon YouTube mwen an, l ap voye w dirèkteman nan channel la. Pase lòt bò a, ban m love la, mes amours, ok? M di nou mèsi moun ki fè l yo deja, moun ki poko fè l yo, m ap tann nou, ok? Al ba Alissa Cuisine love la, mezanmi, m renmen nou anpil, ok? So, sa m ap fè la, m ap mete farin mwen, epi m pral mete tout engredyan seche m yo ki se sèl, epi poud elevasyon. M ap melanje yo. Aprè, avèk ti lèt mwen, avèk bè mwen, m pral mete bè la nan mitan l. Epi, m pral vide ti lèt. Ou ka use lèt kanasyon, lèt galon. M pa konnen. Yes, use lèt oubyen lèt poud ou fann. Sa se bè la m mete, mes amours. M prale mete ti lèt mwen epi kòmanse fè pat la, mezanmi. Li trè senp. Nou ka wè kisa mwen prepare l. Montre nou tout engredyan yo, epi m gen yon videyo mwen fè avan, mwen mete konbyen, the measurements, pou nou ka wè l byen. Ok, sa se kònè mwen ki lòt, moul yo ki lòt bò an, ok, pou kònè yo. So, m pral woule li la, m pral mete l nan yon plastik, yon papye ki fèt pou sa, pou 15, 20 minit, 45 minit, epi m ap mete l deyò kounye a, nou wè jan m koupe li, epi pou kòmanse woule l timoun, ok. M te oblije ap fè l yon ti jan vit pou videyo a pa tèlman twò long timoun, paske m pa vle ba nou bagay twò long. Menm si TikTok ba nou 10 minit kounye a, men moun yo gentan fin abitye avèk 3 minit yo, m pa vle ba nou bagay twò long. Epi, paske l ap sou YouTube la tou, si nou vle gade bagay long, n al gade l, ok? So, m pran ti bagay, m pase nan kònè mwen pou l ka yon bè oubyen yon ti lwil doliv. Pwèt, pwèt lan, woule l, woule l, make sure ou kite yon pati nan kònè an pou lè kònè an kuit, lè w ap rale l pou ka rale l. Pa woule pat la nan tout, ok? Kite yon ti pati, lè kònè an fini, pou ka rale li, ok? So, se konsa m fè l timoun. Epi, ze an m te montre nou an ka bay jòn ze an pase sou li, pou l ka gen yon bèl koulè, but, m ap montre nou diferans lan, lè ou mete l, lè ou pa mete l, koulè an parèt. M ap fè youn, sa m p ap mete l, epi lòt sa m pral fè aprè yo, m ap mete l anba fou an. M ap mete l pou nou wè kijan l ap parèt diferan. Ok, so, sa se konsa m fè l timoun, pou m mete li nan plato pou l al kuit. Ok, plato m te use la se yon non-stick, but mwen te still mete aluminium foil because non-stick, I mean, non-stick sa yo tend to heat that fast, yo ka boule afè w. So, m fè atansyon, m mete l nan ti aluminium foil, epi m mete l, sa se ti lasagna m te fè pou moun lakay yo. Ooh. Guys, depi w wè ground beef, ou pa ka pa panse a lasagna. So good, so spicy, spicy timoun. So, sa se ground beef yo prepare. Nòmalman, yo dekore l avèk pèsi ki frize an. But mwen, al nan bagay makèt kounye a gwo koze timoun. M pa ka jwenn ni m achte sa ki nòmal la. Yes. M mete ti piman dous, ti seleri. M dekore l yon ti fason timoun. Trè bèl. Ki pa, m pa di ki prezantab, ki bagay, but nòmalman li bèl avèk ti pèsi frize an. Li bèl, nou konnen sa m ap di a, moun ki, you know, fanm de cuisine mwen yo, nou konnen, nou konnen, ok? So, timoun, mwen di nou mèsi. Moun ki pral pran tan gade tout videyo sa a, k ap rive nan dènye pati, dènye moman an, mèsi bokou. Se sou YouTube lò ye, mèsi. Epi, jan m konn di nou an, renmen tèt nou, renmen moun ki renmen nou, sipòte moun ki sipòte nou, la pou moun ki la pou nou, ok? Ba moun love ki ba nou love, ok? Pa bliye, sante w konte avan tout bagay. Sante w se priyorite nan lavi w. Mwen renmen nou anpil, pase yon bon jounen oubyen yon bòn nwit, depan de kilè w pral gade videyo sa. Bye guys!